byen mal nan fè zonyon, tande. Lè w fin fè zonyon, achte pat, achte yon bwòs, achte liserin, bwose bouch ou, epi mete liserin nan bouch ou, sekwe l, jete l, epi bouch ou p ap santi zonyon ankò. Viv. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Kill lies, I'll do what I want. Bon, ou la w ap pale mal. W ap di m pa voye kòb pou ou, m pa voye sesi, m pa voye sela. Ou konn konbyen zonyon m te fè? Ou konn konbyen kalòt mwen te pran avan ke mwen ye kote m ye jodi la? An, sa vle di ke ou chita anba, m pral voye kòb pou ou, pou al bay lòt moun fè zonyon pou ou, epi mwen menm lè m t ap fè zonyon ap pran kalòt mwen, pa t gen moun ki te la avè m, kounya la w ap pale mal, ebyen ou fèk kòmanse pale mal, tande. Nimewo 2, mwen pito fè zonyon ke m al pran zam, m al nan kidnape e vòlè moun. Ok. Lè w fè zonyon, lapolis pa dèyè w. Pa gen manda dèyè w, ou pa p enkyete pou al nan prizon. Sèlman, bouch ou santi zonyon, men gon remèd pou sa. Ou kapab achte yon pat, achte yon bwòs, achte listerin, ou fin bwose bouch ou, ou sekwe listerin nan bouch ou, epi sant lan ale. Kounya la mezanmi, pou jan pwoblèm yo ye an Ayiti la, pa gen lekòl, pa gen sinema, pa gen manje, pa gen dlo potab, pa gen kouran, kout zam ap tire adwat agoch, manifestasyon chak jou, peyi a pa gen ensekirite. Answit, kounya la mwen menm, pou yon moun k ap viv nan nenpòt kèk peyi ki pa Ayiti a, ou ta di m w ap ban m rezidans pou m fè zonyon pou ou pou m ta di w non, enbesil ki pa pran lè sòt ap bay. M t ap fè zonyon pou ou pandan 20 tan, oke, pa gen yon moun ki pral arete m lè m fè zonyon. Sepandan, yo ap pale mal, y ap kritike m, pale tenten, poutèt kòb m pa voye pou ou. Mwen menm, si lavi m miyò jodi a la, san bri, san kont, san m p ap kache w, m ap ba w tout laverite. M fè anpil zonyon, m te pran anpil kalòt. Mèsi, ke Bondye beni w. Tande? Ale.